André Michel mele. Félix Badio pa sere koze yo, ebyen misye ap pale la e André Michel pa alabri. E nan moman m ap pale avè w la, ta sanble André Michel deja anba kòd. Chaje detay, ebyen nou pral ba w tout koze. Byen avan, koze fwontyè la ap fè anpil aktyalite, jan m te di nou jodi a fwontyè la te ouvri, men ta sanble gen anpil moun ki pwofite fè magouy antre ak pwodui dominiken lakay yo. Nou konnen objektif ouvèti fwontyè la se pou te pèmèt moun ki gen bagay nan mache a ki te kite yo lotbò kay vwazen pou yo ta al pran yo retounen lakay yo. Ebyen gen moun ki te pwofite de okazyon sa a pou y al achte pwodui dominiken. Nou konnen ke lè fwontyè la te fèmen, gen moun ki te konn ap fè magouy pase avèk pwodui kanmenm. Se pa tan louvri a la pou yo pa ta fè koze sa yo sou fwontyè la. Ebyen chers internautes, se jan w tande a. Nou konnen nou menm, lè nou pran yon desizyon pou nou fè yon bagay serye, toujou gon gwoup moun ki ta renmen detwi mouvman ke pèp ayisyen an li menm li lanse. Ebyen, jan m te di nou tou nan bilten ke m te lage a, genyen koze Nikaragwa ki tonbe, kote ke yo di yo pral depòte tout moun ki pase pa Nikaragwa pa vwa terès ki antre Etazini. Ebyen, kisa pèp ayisyen deside de moun ki te gentan depanse lajan yo ki t ap tann vòl pou Nikaragwa? Ebyen yo ta deside la pou al atake Ariel Henry, al pran towo a dirèkteman lakay li. Ebyen moun Nikaragwa yo la ta fache, ebyen yo dedouble, sitou aprè move nouvèl ke yo te pran ke vòl pap fèt soti Ayiti ale Nikaragwa. Ebyen yo te vin soulaje ke yo konnen vòl yo ka reprann, ebyen kisa ki pase? Ebyen moun yo la, yo dedouble. Paske sa pi grav. Sa pi grav ke kesyon vòl ki te fon ralanti a. Paske si tout fwa yo fè tout chemen sa yo pou Etazini aprè yo depòte yo, se kòmsi se lave men siye atè. Ebyen moun Nikaragwa yo vrèman fache e Ariel Henry pa alabri, moun Nikaragwa yo ta sanble prè pou yo atake towo a. Chers internautes, dcpj ap fè koze. Ebyen genyen anpil kay ki pral rete sèlman pou lapolis. Mèt kay sa yo pap ka antre ladan yo. Kay Don Kato, kay Ariel, kay Youri Latortue, Andre Michel chaje lòt nèg ke m pa fin site, ke kay yo dwe fouye. Paske ta sanble Badio fè kwè gen gwo bagay ki sere kay nèg sa yo, gen anpil gwo prèv nan lanmò ansyen prezidan an ki ta sere kay jan de nèg sa yo. Pral gen koze chers internautes, 13 novanm kap vini la menm se pa pale, se la ki pral gen rèl lè l'ONU soti lis sanksyon an. Ebyen chers internautes, gen koze, Bertho lage tout detay san filtè. Pran sanw pou tande. Enben jodi an m vin di w konsa ke Kabwèt la bon jan kole a, e pa gen wout pa bwa, tout moun ap konn vrè mèt bèf la avèk kolòn nèg ki te vòlò bèf la. Paske granmoun nan peyi m toujou di sa, lafimen pa janm leve san dife. Enben jodi an, nou gen 4 dosye ki ekstrèmeman enpòtan pou chak grenn nan nou ki pral tande la, ke nou dwe rale ti chèz ba nou deja, paske nou pral gen enfòmasyon. Premye pwen, dosye asasina prezidan Jovenel Moïse. Ayy! M rale sa bay pèp la avan yè, bim! Mango a mi, men ni papa, mango a mi, nou poze kesyon. Moun yo boude, men ni. Dimitri Vob, nou poze kesyon sa, rèl kay makorèl nèg yo gen tout kalite pwoblèm. Bon se pa mwen ki te mete w nan touye Jovenel Moïse. Pèp ayisyen, ou mèt kòmanse. Si w konn fimen pip tabak ou antanke granmoun an pwovens, ou mèt rale pip ou, paske w pral pran plezi nan voye gwo nway anlè. Si w te konn priye, ou mèt konnen ke efektivman priyè w lan kòmanse egzose. Si w te konn jete dlo limen balèn, ou mèt konn efektivman vre ou rive sou pwen pou ke w al jwenn rezilta travay ou a. Enben jodi an, Enfo Bèto pral ba nou enfòmasyon an. Nèg sa w ap gade sou ekran an, non l se Dimitri Vob. Ti non l se Jeneral Kiki, sa se non gang nan. M te poze kesyon, m te di ke Dosye asasina Jovenel Moïse, anpil moun ap pale de Joseph Felix Badio, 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 wi, se yon eleman kle, se yon eleman enpòtan, men kisa John Joel Joseph ye? Y ap pale de Badio, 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 se yon eleman kle. Wi nou dakò eleman kle, sèvo, tèl bagay, kowòdonè ki fè kowòdinasyon, pa gen pwoblèm. Men kisa John Joel Joseph te ye? Se yon eleman kle tou. Li plede koupab nan asasina a, li pral konnen sò l 19 desanm 2023 k ap vini la, li pral pran prizon avi. Pou kiyès li t ap travay nan krim nan? Kiyès ki te fè l konnen ke l kapab premye minis? Se te sitwayen sa a. Nou te poze kesyon dènyèman, nou di ke a kiyès John Joel Joseph te rankontre nan Miami, Florida, avan l t al nan rankont avèk mèsenè kolonbyen yo? Kiyès ki te bay John Joel Joseph kontak sa a? Kiyès ki te planifye reyinyon an? Kiyès ki te mennen l nan espas kote reyinyon an t ap fèt la? Kiyès ki te fè biyè davyon pou li pou l te monte Florida? Kiyès ki te fè kiyès ki te pran vin pran l nan èpòt? Kiyès ki te mennen l nan otèl? Èske l pa t fè 2 rankont avèk Dimitri Vorbe? Eskonbrit pete wi pèp ayisyen. M te di nèg yo yon grenn bagay, asasine Jovenel Moïse se youn, men viv antanke asasen prezidan se 2. Se nan faz sa n twouve n la wi. Nèg andeyò, pitit peyizan, ou pa touye yo konsa. Ou pa touye yo konsa. Nou pa gen lòt bagay ke nou fè ki mal nou menm. Se renmen n renmen peyi nou, nou renmen moun, paske nou leve nan mitan moun. Nou abitye avèk moun, an pwovens yo leve nou konsa. Lè w nèg touye yon peyizan, konnen ke ou annafè avèk tout peyizan. Enben se egzakteman sa k pral pase nan kad dosye Jovenel Moïse la. Jodi a, nou pral pale de dosye delegasyon ke ekip solid la voye anba a, ki gen 2 nan 2 manb nan ekip solid lan, a savwa Jimmy moun afè bon TV, gason solid, madam Mara Vilmé, ok, fanm kanson nan tay, ki te debake nan depatman nòdès peyi a, yè, ki remèt e 2 chèk ankò, ok, avèk, youn avèk komite an, youn avèk mesye Bsap yo, ankò yon fwa. Ok, epi Jimmy te tou rive sou baryè lan, baryè fwontyè Wanament lan, avèk Wanament Dabong nan, li achte penti, li pentire, li pale, ou pral viv tout sa yo la nan kad emisyon an. Men premye pati a, m ap di w pran tan w, pran san w paske, e nou menm nan Info Bertho, konnen ke misyon pa n pandan 27 mwa pral 28 mwa. Se laverite nan sa ki gen pou wè avèk asasina prezidan Jovenel Moïse. Anpil, anpil Ayisyen gen dwa pa t konnen batay ke n, konprann batay ke n t ap fè a. Men nou menm, nou te wè lwen e nou te konprann reyalite a, nou te di, si ke yon Ayisyen konprann reyalite, alò, sa k enpòtans batay pou Jovenel Moïse jwenn jistis genyen, m pa kwè ou t ap janm pèdi tan w nan mache dèyè pyès politisyen kòwonpi. Paske laverite nan sa ki gen pou wè avèk asasina Jovenel Moïse, ou menm kòm jèn gason k al lekòl, w ap sispann mache dèyè yon politisyen ki fè pati de sistèm politik kòwonpi sa. Paske defèt, se yon klas dasasen, se yon klas ki fonksyone pou de moun ki mèt yo. Yo pa konnen ke yo gen dwa pou yo fè anyen pou peyi yo. Men yo gen dwa pou yo fonksyone selon sa mèt yo vle. E sa k koz ou wè Ayiti detwi pandan ke w pase senatè, depite, majistra, minis, direktè jeneral, se toujou Ayisyen parèy ou. Enben jodi an, mwen vin di w konsa ke mesye yo fini. E m ba nou sa kòm garanti, la klas politik tradisyonèl asasen kriminèl ayisyen an, li fini. Li fini nèt nèt nèt, e sa k koz m ap di, Doktè Claude Joseph, moun pa mouye. Fè trè atansyon, paske mò sou tab avèk yon klan kriminèl, yon klan asasen. Fèt atansyon, paske pèp sa a, ou wè ki renmen w, ki mache dèyè w la, se menm pèp sa a k ap di ke yo pa nan rans ansanm avè w. E se sa ke l ye. Si w nèg, tande byen, si w ap fè l, fè l byen. Ou fè l pwòp, ou fè l santi bon. Ou pa nan enki sal, ou pa nan vòlò, ou pa ka fonksyone nan mitan nèg ki fout ki touye prezidan w. Epi w ap mande jistis pou prezidan w. Se moun pa mouye. M pa rele w an prive di w li. Men li nève. Nou tout ekip la li nève nou. Pase sa, li pa fè nou byen. Ann avanse pèp ayisyen. Jan m di nou an, jistis pou Jovenel Moïse, se youn nan pi gwo sounami k ap pase nan klas politik ayisyen an. E li deranje mesye yo konplètman. Sa ki genyen kòm evolisyon nan kad dosye asasina Jovenel Moïse? Nou gen enfòmasyon an. Kisa ke l ye? Arestasyon Badio se yon pa vè la bòn direksyon nan kad ankèt sou asasina Jovenel Moïse. Paske se yon eleman kle. Avèk jij Walter Wesser Voltaire, ou pa t ap janm konn anyen nan kad dosye a. E m vle yon Ayisyen konn sa. Ou pa menm bezwen pèdi tan w pou w ap di gen yon kèt, yon kèt jistis, gen yon dosye jistis k ap regle nan peyi Dayiti avèk jij sa ki rele Walter Wesser Voltaire. Jamè. Men ke sa ke n dwe konnen, se Ti Lòsyè k ap soti nan leta Florid, nan peyi Etazini Damerik. Genyen John Joël Joseph ki nan prizon. Yo t arete misye nan peyi Jamayik. John Joël Joseph, si w pa t konn sa, m ap fè w konnen ke misye se youn nan eleman ki ekstrèmeman enpòtan nan kad asasina Jovenel Moïse. E sa k koz ou vin wè Dimitri Vorbe menm yon tweet ke misye pa ka fè. Timoun pa Dimitri Vorbe. Se poulen l, se eleman kle li. E lè John Joël Joseph plede koupab, Nèg sa yo pap gen kote pou yo met, alò, pa gen kote pou yo met kò yo, byen si. Paske ki sa k pase? Rankont John Joël Joseph avèk Dimitri Vorbe nan Florida, FBI ap gen tout nan men li. Paske lè nèg la plede koupab, li pa gen anyen la kache, l ap kache. Li pa gen anyen l ap kache. Li konnen ke li patisipe nan krim nan. Li konnen FBI ap gen detay yo. De fèt li di wi, men li tou pwofite bay tout detay yo. FBI pa menm bezwen pèdi tan. Èske w konprann sa m ap di w lan? Ki sa k pase? John, John Joël Joseph pa t gen kòb pou l te fè lokasyon mèsenè pou te vin asasine Jovenel Moïse. Nèg ki bay kòb pou fè lokasyon mèsenè yo, se yo menm ki fè kontak la, ki voye John Joël Joseph vin rankontre mesye yo nan Florida. Kiyès moun sa ye? Gade m nan zye, m ap gade w nan zye. Menm jan Jovenel Moïse te di l, suivez mon regard. M te di mesye yo sa. Ou se Ayisyen. Ou ap fè politik nan yon peyi. Ou pa ka fè politik si ou gen yon lòt lidè anfas ou, se touye pou touye l pou kapab eli. Non, pa fè jan de politik sa yo. Si ke ou santi ke nèg la anfas ou, nou se 2 lidè, ou wè l ka genyen w, enben, devlope estrateji. Vin avèk yon pi bèl pwojè, inove, vin avèk yon pi bèl diskou, konvenk popilasyon an, epi w ap benefisye yon vòt anplis de li. Men pa touye pou touye l. Lè w touye l, pa bliye, sa ap rete pou lavi. Gen de moun ki te renmen l. Moun ki te renmen l yo p ap janm viv anpè avè yo. E sa k ap pase lafanmi Vòb la? Lafanmi Vòb, yo fè m konnen ke te gen 2 grenn ann Ayiti, pandan ke Luis Abinader kouri ouvri, kòman rele, kesyon bagay liy ayeryèn ant Ayiti avèk Repiblik Dominikèn nan, yo gentan pete kouri travèse an Dominikani. Dimit, Jeneral Kiki toujou konn ap fè live sou TikTok li paka fè live. Dènye kou ke misye pran, se arestasyon Joseph Felix Badio. Mwen m pat janm te panse ke Badio te gen relasyon nan nivo sa avèk Dimitri Vorbe. M pat konn sa. M pat konn sa. Men lè yo vin yo vin di Bertho fè respè w monchè. Lyen Paul Denis avèk Dimitri Vorbe se papa avèk pitit. Se papa avèk pitit. Paul Denis se chyen ki douvan pòt yo, men kèlke pa ki toujou ap rele Dimitri pitit gason m. Paske se te Preval, se te ekip la. Yo youn pa trayi lòt. Yo se ekip inite, verite, lespwa Preval la. Yo tout nan touye prezidan an. E se ekip initè ki t ap gonfle venn yo pou y al pran pi gwo mòso nan gato a ki se pouvwa a. Yo t ap batay anpil. Relasyon Dimitri Vorbe avèk Badio, yo fè m konnen se yon bagay kole sere, kole sere. E Dimitri Vorbe, misye Miami nan moman m ap pale la. Men mande misye pou l ta fè yon tweet kote m ap pale avè w la, li p ap kapab. Nèg jèn gason, men nèg ap vyeyi sou pye. Paske strès asasina Jovenel Moïse, se pi gwo strès ki te kapab gen nan mond lan pou nèg sa yo. Ou pa ka viv alèz. Nèg yo nan big kondo yo, nan gwo espas yo, yo sou tèt lanmè yo fè m konnen nan Miami. Men viv avèk trankilite, menm pou yon segond, sa pa egziste. Paske m te di l, rive touye yon prezidan, nan yon kondisyon parèy, ou p ap ka viv anpè. E se nan faz sa ke n twouve n. M te di ke pwen sa yo, m ap vin avè yo. E sa k koz mwen vini avèk videyo sa pou nou, kote ke misye t ap pwomennen mango a, se te asasina Jovenel Moïse, li t ap pwomennen nan Miami. Likidasyon total de Jovenel Moïse, tèl bagay, tèl bagay, mango a mi, madanm ni dèyè do l, li menm li di 3 pou 20, madam nan di 3 pou 3 pou 5. Mango Jovenel Moïse pa chè. E se menm bagay la Rosemond Jean t ap di nou. Asasina Jovenel Moïse t ap pwomennen nan tout lari nan Miami, nan tout kote nan Petyonvil, kankou pate cho. Men pa t gen pèsonn nan antouraj Jovenel Moïse ki pou te achte asasina a. Enben jodi a, nou jwenn verite a. John Joel Joseph te fè rankont nan Miami. Fòk yo ba n kote a, e fòk yo met kou nan kou, nan, alò, fòk yo met kòd nan kou nèg ki te fè John Joel Joseph rantre Miami e planifye avè l e voye l nan rankont avèk responsab konpayi CTU yo. John Joel Joseph se yon eleman kle nan asasina Jovenel Moïse. Pa gen asòti de la. Sa ki pi di pou mesye yo, yo wè ke dosye a pa ka, pa ka, pa ka stope, pa ka bese. Paske ki sa k pase? Gon, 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 gon grap medya an liy avèk de jèn gason, jèn fanm ki on ne peut plus detèmine, ki di ke krim sa pa pase inapèsi. Paske nou konprann verite a. Nou wè ke se yon klas politik ki fonksyone avèk krim sèlman. Li pa posib. Politik, politik pa ka fèt nan krim. La lòt bò fwontyè lan, yo pa janm fè politik nan asasina. Aprè 1994. Politik an Dominikani se yon bagay ki fèt swa. Kanp tout kanpay yo ap fèt. Diskou ap fèt nan radyo. Opozisyon, pouvwa. Se bèl diskou. Òganize nou. Se konvenk youn lòt. Popilasyon ap chwazi moun ke ki rive sou li an. Oubyen si w te si w te gen yon travay ke w te fè, pèp la ap vote w. Men se pa òganize w ame de jèn gason nan katye popilè, fè de bidonvil, rann yon peyi envivab, fè yon klas moun pòv nèt epi w rich nèt ou menm pou w kapab achte yo a 1000 goud lè eleksyon rive. Jodi an sa ap fini. E m wè sèl mwayen pou l fini avèk otan de fasilite, se kenbe dosye Jovenel Moïse la nan gòj pou trangle asasen ki touye Jovenel Moïse yo, epi lè sa a, w ap gen chans pou netwaye sèn politik lan, pou ke yo kapab vini avèk de nouvèl tèt nan politik nan peyi Dayiti. E m byen kontan, e m ap remèsye Nasyonzini, ou kapab di sa w vle, men mwen, m ap remèsye yo, paske sa yo fè la, e sa yo pral fè la, se youn nan pi gwo kou pou nou menm kòm Ayisyen. Lè m di nou pi gwo kou a, kou k ap ede nou sot nan sa ke nou twouve n nan. Paske pran yon desizyon sanksyone Youri Latortue, epi jodi a Youri Latortue tèlman vilnerab, li oblije retire kò l nan tèt pati politik ki rele AAA. Men ki se yon pati politik ki pral disparèt nèt. Paske ou pral wè sa, lè eleksyon rive ou pral tande ki desizyon ki pral pran kont pati politik la. E se grav. Youri met kò l dèyè pou l al eseye e telegide oubyen kenbe yon rimòt nan men l pou l ap di agoch adwat. Se la Youri pral wè bagay la pral pi rèd pou li. Paske se yon desizyon ke yo pran, yo pran kont ou pou yo fin avè w nèt ou konnen an. Paske kisa k pase? Twòp moun mouri. Lè yo konnen kantite jèn gason k mouri, jèn fanm ki mouri, se paske ou te bezwen avanse, avanse ajennda politik ou. Ki koz yo mete krim ou alimante vyolans konsa? Li pa bon. Jodi a ou deside fin avèk nèg sa yo e ou pa gen dwa pran pitye pou yo. Ou pa gen dwa pran pitye pou yo. Lè nèg ap pran plezi, bay zam. Ou gade pou wè Latibonit. Gen 2 jèn, gen yon jèn fi avèk yon avèk yon moun ki yo tiye nan laj avanse. Ki bon nan pwogram Biden. Ki soti Gonayiv, k ap rantre Pòtoprens. Lè yo rive Kafou Pèy, nan Latibonit, nèg Savyen yo vide bal sou machin nan. 2 moun sa yo, yo mouri sur le champ. Nou konn sa sa vle di? 2 moun ki pwograme avèk fanmi yo. Fanmi yo fè biyè davyon pou yo. Kounye a ap rantre Pòtoprens pou yo jis al pran avyon pou yo rantre nan peyi Etazini. Epi, depi Latibonit, bandi asasine yo. Nou konn ki kou sa ye pou yon fanmi? Nou wè kòmsi sa yo tout moun ap pase sou yo? Sa e pa ti kou piti yo ye non. E pandan ti mesye sa yo Latibonit lan, yo gen zam sa nan men yo vin pran ekstansyon ke yo pran. Se pa 2 moun nèg sa yo touye non. Nèg sa yo touye 7 polisye on sèl kou wi. On sèl kou yo touye 7 polisye. Alò lè sa fèt, kòmsi nèg ki te bay zam nan ki t alimante sa, ou pral di m konsa ke nèg sa dwe viv anpè. Non li pa ka viv anpè paske twòp moun mouri. Se ou menm, ou pral di m ti mesye yo vin achte zam. Wi yo vin achte zam yo paske ou te kòmanse ba yo. Yo vin wè nan zam nan, plis zam se plis lajan. Plis zam se plis teritwa, plis zam se plis pouvwa sou popilasyon sivil lan. Enben jodi an, lè ou wè y ap pran desizyon pou yo sanksyone nèg ki t ap bay zam, ou dwe pran plezi nan sa. Okontrè, ou dwe prepare sanksyon pa w tou sur le terrain pou nèg sa yo. Ou pral mande m ki sanksyon? Nou konnen l deja. Paske nan peyi Dayiti nou gon sèl bagay ki ka fè nèg yo pè, li rele manchèt. Nou gen dwa pa aji avèk avèk rapidite. Nou swiv sa Loni fè. Nou gade dewoulman mesye nan peyi Dayiti. Tout tout lis sanksyon fin sòti, avèk tout chèf dakizasyon, nou rete n kwaze bra nou n ap gade mesye yo. Nou gade mesye yo, nou gade ki jounalis k ap ba yo pale. Nou gade ki jounalis k ap ba yo pale. Nou gade lè yo bay konferans de près, ki ki jounalis k ap vin kouvri l. Paske sa enpòtan. Men pi gwo kou a jodi a, se pa le fèt ke mwen gen de enfòmasyon sou dosye e lanmò Jovenel Moïse, men se sou rankont ke Dimitri, alò, rankont ke John Joel Joseph te fè nan Miami. Nou poze kesyon. Nou gen dwa pou nou poze kesyon, paske nou gen mikwo pou sa, nou ka poze kesyon, men èske nou ap jwenn repons? Pèp la li menm, la va konprann kèlke pa. Èske John Joel Joseph pral pat rankontre avèk Dimitri Vorbe pandan 2 fwa avan ke l t al rankontre avèk mesye konpayi CTU yo? Kiyès ki te fè biyè davyon an pou l te rantre Miami? Kiyès ki t al chèche l èpòt? Kiyès ki te mete l nan otèl? E kiyès ki te planifye rankont avèk responsab konpayi CTU yo pou li? Kesyon sa yo, lè nou jwenn repons a yo, Dimitri Vorbe a va jwenn egzakteman posibilite pou l pale, ou di mwen si l ap delivre l a tou delivre. M te di mesye yo sa, paske kisa k pase? De jou an jou, w ap jwenn de posibilite pou gen de moun ki vin konprann anpil bagay de Jovenel Moïse. Kiyès ki pa t ap pran Jovenel Moïse pou yon mons? Tout akote Jovenel Moïse se vòlò. Wi, akote Jovenel Moïse se vòlò. Fòk yon moun gen bon tèt, fòk gen, fòk gen, fòk ou gen, fòk ou gen bon sans pou konprann ke Jovenel Moïse te gen yon bagay serye ke l t ap fè, pou wè ke misye te gen volonte. Paske lè antouraj ou pa bon, aksyon w pa ka bon tou. Men Jovenel Moïse t ap eseye fè diferans, paske l soti Pòtoprens, li ateri an pwovens. L ap fè de travay ki konkrè pou pèp la. E se yo k rete, ki koz m ap montre w tout lasent jounen. Ou wè yo. Poukisa yo touye l? Se paske l te pran desizyon sa wi. Li trayi ekip la. Paske ekip nèg ki bezwen pran pouvwa tout tan, se nan Pòtoprens lan sèlman ke yo vle pou prezidan rete. Prezidan pa gen dwa al fè anyen an pwovens. E gon gwoup nèg, yo se de nèg ki soti nan Mwayen Oryan. Nèg sa yo pa pran pèp ki soti nan peyi nwa yo pou anyen. Yo konsidere n kòm bèt sovaj. Yo pa bay lavi n enpòtans. Se kòmsi m ta di w nou pa moun pou yo. Men pa konsekan, yo te vin nan peyi an tou pòv. Yon ekip kokorat santi. Yo vin nan peyi an do touni pye atè. Men se la yo vin jwenn posibilite pou yo manje byen. Avèk nou menm kòm Ayisyen, Dimitri Vorbe kapab jwenn lajan pou l al viv nan pi bèl kondo nan Miami, selon enfòmasyon. Li jwenn posibilite pou l mete pi gwo biznis an Dominikani, avèk nou menm kòm Ayisyen. Li jwenn posibilite pou l ap viv byen Etazini. Pitit li, fanmi l ap viv byen. Yo pa ta janm pòv nan lavi yo ankò. Si yo ta kite yo ap viv nòmal. Avèk nou menm. Men se menm nou menm nan, yo touye lè yo vle, jan yo vle, lè yo pi pito pa gen anyen k ap rive yo. Èske ou kapab aksepte pou de moun ki non peyi deside fè vyolans sou pèp la lè ke enterè pèsonèl yo an je? Èske l posib? Li pa posib. Nèg yo fè politik avèk lavi kretyen vivan. Yo tiye Ayisyen san kanpe. Li pa posib. Fòk nou pran de desizyon drastik pou ke nou di li pa lojik. Li pa lojik, li vreman pa lojik pou nou nèg kanpe pou ap viv antanke yon sèl grenn moun, pou ap deside touye yon kantite moun chak ane. Ou di mwen chak 5 an. Jodi an Ayiti, nèg yo fè vyolans se paske yo kriminèl alekstrèm. Men jodi an, yo nan pouvwa yo. Peyi an ta sipoze dous kan kon siwo. Men se paske yo konnen, lè peyi an kalm, gen de kesyon ka pral poze. Kòm se yon sistèm ki fonksyone avèk vyolans, de fèt yo oblije kenbe yon pouvwa ke yo te pran avèk vyolans, yo fè l mache avèk vyolans. Enben jodi an, vyolans lan rive nan bout li. Jodi a m vin di w kòm Ayisyen, ou mèt espere, e m ba ou sa kòm garanti, ane 2024 la, se pral ane ke ou pral gen chans pou di ke a pa Ayiti pase 3, 4 jou, m pa tande yon moun mouri. Ane 2024 la, ou mèt kwè m si w vle. Ou pral mande m si Izo ap mouri, si Tilapli ap mouri, m ap di w. Ou wè fwontyè sa k fèmen an? Fwontyè Ayiti avèk la Dominikani an k fèmen an. Depi nou entansifye sekirite sou fwontyè lan, m ap di nou grenn bagay. Bandi yo, yo p ap gon grenn katouch pou yo tire, otomatikman yo fin epwize sa k nan men yo a. Si nou kwè m, kwè m. Depi nou pran kontwòl pò Lafito, nou mete yon kontwòl sere sou tout pò nan peyi a, sou tout sa k ap rantre kòm konntenè, kòm machin, m p ap ba w manti. Ou ka pase Kanaran, ou rele Jeff, ou di l pete yon peta pou ou, li p ap genyen l nan zam ni. Sa k fè sa paske tout espas fèmen, bal pa rantre. Zam nan se yon bout fè ke l ye, fò l jwenn katouch pou l tire. Sa k pou sa fèt, kòman pou l fèt? Ou gen nesesite pou gen yon gouvènman ki pa vle wè gang, ki bezwen peyi a gen sekirite e ki gen lanmou pou peyi a. Sa k fè m ap goumen pou Ayiti chanje? M soti nan yon bwa pwovens nan Sidès. M se pitit peyizan, atè a n soti. Nou te kapab rete konsa. Nou t ap gentan rich deja. Se pa lajan gwo nèg pa ofri. Men lè yon vòlò ap vòlò kòb peyi a, kòmsi w ap pase pa pèsòn entèpoze pou vin ofri kiyès? Bèt yo, alò, mwen menm Bèto dyòl laj, lajan. Pou fè kisa? Pou m fè silans nan batay ke n ap fè pou peyi a. Paske m gon grenn bagay nan tèt tout nèg, o wi poko janm gon moun k ap fè yon batay pou Ayiti ki janm rete viv pandan yon bon bout tan. Enben fòk toujou gen jan de moun sa yo. Fòk gon Jovenel Moïse ki mouri pou ke pèp ayisyen kapab zye l kapab kale nan nivo sa. Fòk gon Jovenel Moïse ki mouri pou konstriksyon kanal, baraj Marion, baraj sou rivyè Masak, pou ayisyen nan Wanament kapab konnen ke lè yo kenbe travay sa, pou yo, yo dwe kenbe l jiskaske yo fini l. Paske yo gen moun ki mouri pou sa deja. Fòk gen moun ki mouri pou ke peyi sa kapab sot nan sa ke l twouve l la. E pa yon jwèt ke l ye. M pa rayi pèsòn moun. Men m rayi lè m wè ayisyen parèy mwen, nèg andeyò pitit peyizan, ou pran plezi nan sèvi Dimitri Vorbe pou detwi pwòp peyi w. Epi Dimitri pa renmen peyi a pou tout bon. Li sèvi avè w, li montre w l zanmi w. Men l pa zanmi w vre. Li pa zanmi w vre, li pa renmen w vre. Li pa zanmi w pou tout bon. Èske w konprann? Li fè w detwi pwòp peyi w. Epi li menm l ap viv byen Etazini, nan tout lòt peyi. Li ba w posibilite pou fè 2, 300 mil dola ameriken. Li menm l ap fè 1 milya 200 milyon. Epi w kraze peyi a pou li. Ou pa ka mache nan yon peyi. Peyi a pa ka gen wout. Depi yo pale de wout sèlman nan peyi a, tout plim sou do la fanmi Vòb leve, paske se yo menm ki dwe gen kontra wout nan peyi an pou y ap fè, pou y ap fè grenn kilomèt wout lan a 1 milyon 500 mil dola ameriken. Lè leta pran chaj pou l fè wout menm jan leta dominiken, kilomèt, kilomèt, tande byen wi, kilomèt wout la ap koute leta dominiken 250 mil a 200 mil a 250 mil dola ameriken. 200 mil a 250 mil dola ameriken. Kilomèt wout lan ap koute leta dominiken. Kòman pou fè la Dominikani pa ta gen wout? Di m ki sa, di m ki sa k pou ta anpeche l gen wout an Ayiti? Kòman nou pral fè gen wout avèk 1 kilomèt wout ki koute yon leta 1 milyon 500 mil dola ameriken? 1 kilomèt, sa vle di 1000 mèt. Kòman nou pral gen wout? Pou pi piti nan peyi an, nou bezwen 4000 kilomèt, kilomèt wout. A 1 milyon 500 mil dola ameriken, sa ap vini prè de 6 milya de dola ameriken. Se pa ti lajan piti. Se pa ti lajan piti. Se gwo bout tonton lajan. Ok? Se gwo kòb sa ye. Lè kòb sa tonbe nan Pòtoprens lan, l ap kite tras pandan dèzane. Se yon kòb ki ka fè Pòtoprens lan tounen yon ti paradi. Men koute, depi Leta pran desizyon pou l fè yon kout mato, yon kout biren, yon kout pèl, yon kout, yon kout, yon kout bakoulodè nan wout nan peyi a, epi w wè tout nèg nan politik la, yo leve yo kòmanse boule kawoutchou. Sa k fè sa? Paske Leta a dwe bay kontra avèk yon nèg nan sektè prive, nèg nan sektè prive a l ap rele politik la pou l bay chak politisyen 50 mil dola ameriken. Men kòman peyi a fini. Èske nou twouve l nòmal? Alò lè m pale, pou nèg panse ke, o wi m gen pwoblèm avèk dis, m gen pwoblèm avèk dat. Non. M pa ka rayi l Youri Latortue pou l mouri. M pa gen dwa rayi Lanbè pou l mouri. M pa gen dwa rayi Beauplan pou l mouri. Men m rayi aksyon ke w fè yo. Defèt ou dwe mouri pa rapò avèk aksyon yo. Paske nou twò kriminèl. Nou fè 27 lane, 30 lane, 37 lane sou sèn politik. Nou fè tout tan nou n ap sèvi mesye yo. Nou detwi tout Ayisyen nan peyi a. Nou rann peyi a envivab. E nou gon sèl estrateji. Pran pitit nou, madanm nou, al mete aletranje, epi n ap fè politik nan peyi a. Tout jounen, o wi manifestasyon, fòk nou pran lari a, fòk pèp la pran lari, mobilize. Pou ki rezilta? On peyi santi, on peyi pouri, tout jounen fòk pèp mobilize. On prezidan eli, li pa ka fout fè, kòmsi m ta di w, yon 1 an avèk stabilite nan peyi a. Nou fout kraze peyi a sou li. Nou tout te nan eleksyon. Kou nou pèdi, nou tout ap mande tranzisyon. Kou nou jwenn tranzisyon, men eta peyi a. Alò, w pral mande m pou m pè pale. Sou ki baz pou m pè pale? Mwen menm ankò yon fwa, m monte la jodi a, se pou mwen non sèlman vin eklèsi pèp la, vin ede yo konprann nesesite ki genyen pou ke yo pran angajman yo nan kad batay pou peyi sa sot nan sa ke l twouve l lan, e pou ke yo met tèt yo ansanm tou, paske fòk nou idantifye fòs nou, se nan tèt ansanm ke l ye. Apati de jodi a fòk nou wè l. Mouvman k ap fèt sou kanal la fòk nou wè l. Se solidarite ant Ayisyen avèk Ayisyen. E se sèl Ayisyen ki kapab ede Ayiti soti nan twou kote ke l twouve l la. Paske mesye yo mechan anpil. Mesye yo kriminèl alekstrèm. Nou dwe met tèt nou ansanm. Nou dwe òganize nou. E fòk nou fè l. Nou pa ka pèdi tan. Ayiti kapab soti nan sa. E si nou kapab fè sa n ap fè sou kanal la, Ayiti kapab. Mwen kontan pou m salye nou, m ap mande nou pataje, kòmante, like, epi abòne. Vwala, nèg ke w ap gade sou ekran an, nou pral retounen avè l talè konsa, paske dosye John Joel Joseph la, se yon eleman, se yon eleman enpòtan, ok? E pral gen lòt kichòy, wi, pral gen sipriz, wi. Yo di m pa pale. Yo di m pa pale. Men kou tout moun konnen, m se yon estomak glise. Pa di m twòp, pa di m twòp. Lè nou pa vle m pale, pa di m twòp. Mwen menm, franchman, lè nou vle di mwen, na di mwen. M di nou pa di m twòp. Nou cho pou m pa pale, epi nou, kòmsi n ap pede di m. N ap pede di m, n ap pede di m. Li pa bon, li pa bon. Tande byen non. E an nou fon kout pat sou kanal la. E yè Jimmy Moun Afè Bon TV, Madam Mara Vilmé, e debake Wanament.